Peyi Ayiti yo, kòman nou ye? Nou te pran poz, jodi a nou retounen an bout bèt. Nou gen Oche la, an gwo bout bèt. Nou remare, nou redemare ankò. Apre poz nou te fin pran, nou retounen pou n vin bay yon gwo bout plezi. Lè n ap gen kad tab la la, nou gen tout bagay la, nou gen koka pou n bwè, nou gen farin, nou gen dlo, nou gen tabasco, nou gen zonyon, nou gen piwili, nou gen sirèt, tout bagay nèt. Nou vin bay yon gwo plezi jounen jodi a, paske nou te fè yon bon tan kanpe, Bondye fè nou retounen pou n vin bay fanatik nou yo plezi. Frè Reno. Yeah, nou tande l deja fanatik yo, jan Javendy sot di nou la, m kwè depi 2020 nou te fon kanpe, nou te fon on poze sou afè videyo nou te konn lage sou YouTube la, men nou kwè nan moman la, nou pran desizyon nou pou n retounen met plezi ankò bay tout fanatik nou pou n kòmanse antre fè yo ri, fè yo viv yon vi ki alèz pou yo. Pa bliye non an se Reno Isema TV, pa bliye pase sou chanèl la ki se Roche Haiti TV pou ba nou love la.